M ap di yon gwo bonswa, yon gwo bonjou avèk tout dyaspora yo ki pral gen pou yo gade videyo sa. Videyo sa jodi a m ap fè l espesyalman e pa menm pou moun k ap viv an Ayiti, m ap fè videyo sa pou dyaspora yo. E m ap salye tout Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, m ap salye tout Ayisyen k ap viv nan Ti Antiy yo, m ap salye tout Ayisyen k ap viv Ozetazini, m ap salye tout Ayisyen k ap viv Kanada, m ap salye chak grenn Ayisyen k ap viv Chili, m ap salye chak grenn Ayisyen ki ap viv Brezil, m ap salye Ayisyen k ap viv an Frans, an Itali, Ayisyen k ap viv an Azi, n ap salye Ayisyen k ap viv nan dyaspora an jeneral. Mezanmi, jan n ap gade l la la, mwen anndan Waf Jeremi, e jodi a nou chwazi fè yon videyo espesyal pou nou moutre lemond antye sa k ap pase nan peyi Dayiti. E se poutèt sa Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, e nou pran desten geto yo an men, nou pran desten peyi Dayiti an men. E jodi a nou chwazi fè videyo sa pou nou moutre lemond antye nan ki kondisyon konpatriyòt nou yo ap viv. Nou chwazi fè videyo sa pou nou moutre lemond antye sa k ap pase anndan Waf Jeremi. Sa k ap pase nan Waf Jeremi an la, li pa diferan de sa ki ap pase anndan Gran Ravin. Li pa diferan de sa ki ap pase anndan Vilaj de Dye, li pa diferan de sa ki ap pase anndan Site Solèy, li pa diferan de sa k ap pase anndan Simon Pele, li pa diferan de sa k ap pase anba Dèlma. An jeneral, sa k ap pase la, anndan Waf Jeremi, li pa diferan nan peyi Dayiti. M pa konnen si w kapab vire kamera pou moun yo gade. Fòk moun yo wè nan ki kondisyon moun ap viv anndan Waf Jeremi. Kote m kanpe la se anndan yon kay mwen ye. E, èske w ap pran m? Èske w byen pran m? Non, fò w pran m. Fò lemond antye wè sa k ap pase a la. E si l posib fò w vin a kamera a. Fò nou antre avè l. N ap envite jounalis. N ap envite tout jounalis yo. Jounalis dan lemond antye. N ap envite nou vini. Fò n gade anndan yon kay mwen ye. Oke? Men kòman yon moun ap viv. Ok, nou ka voye je nou ka gade l. Fòk le mond antye wè. N ap pale de vyolans, n ap pale de zam, hein, yon ekip tchoul sistèm nan men ni. Men kòman yon malerèz ap viv, men kòman l ap dòmi, men sa l rele kabann. Men ni, ok, nou wè l, se sou yon kabann mwen chita la. Sa e ka yon moun mwen ye. Hein, tout bagay nòmal? Mèt kontinye? Fòk le mond antye wè sa k ap pase jounen jodi a la, se anndan kay yon moun mwen ye. Men ni, voye je w. Fò w filme tout sa, w gade twal, yon moso twal ki bare, men, la, men kote yon moun ap dòmi. Kounye an, nou ap pale m de vyolans. Hein? Sa nou rele vyolans? Nou ka soti avèk kamera. Paske n ap gen pou n moutre moun yo plizyè kay ki konsa. Ok? Nou ap pale de vyolans. Sa nou rele vyolans? Kisa nou rele vyolans? Pandan 216 an, 216 an, n ap fè vyolans sou pèp sa. De 1804 a 2020, sa fè 216 an depi ke nou redwi pèp sa a nan mizè. Yon pakèt timoun pa ka al lekòl, yon pakèt timoun pa gen aksè avèk sante, yon pakèt timoun pa gen aksè a edikasyon, yon pakèt timoun pa gen aksè avèk dlo potab. Yon peyi ki livre a li menm, yon ekip geto ki livre a li menm. Jounen jodi a n ap pale de vyolans. Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. Se estrikti, se yon estrikti sosyo politik ki vini, ki kanpe, e ke pou nou pote mizè mas yo, pou nou pran mizè pèp sa an men. Nou pa ka pale nou moun de vyolans. E Dimitri Vob, e ti rès la pa pou Jenèf an fanmi e alye, nou p ap chache, nou p ap chache djòb nan leta. E jodi a, ou p ap ka voye kòb bay nèg ki di yo se sektè demokratik, ou p ap ka voye kòb ba yo pou yo met latwoublay nan peyi a, pou yo vin fè dezòd. Jodi a, chak lè Jenèf an fanmi e alye pran lari, n ap revandike pou sa yo. Se revandikasyon sosyal yo n ap pote bay pèp la la. Men nan ki kondisyon moun ap viv. Jounen jodi a, e n ap gade nou wè tout sistèm nan ebranle, paske nou se tchoul sistèm nan. Tout moun k ap pale Jenèf an fanmi e alye mal, se paske yo se tchoul sistèm nan. Gon ekip jenn gason, jenn fanm ki met tèt yo ansanm, ki ap denonse sistèm sa jodi a. Nou ebranle, paske jodi a, se moun k ap viv anndan geto ki konn mizè geto a. Se moun k ap viv anndan geto ki konn sa moun anndan geto yo ap andire. Lemond antye, dyaspora yo, mezanmi gade l, gade nan ki eta pèp ayisyen ap viv. Lè w tande nèg la moute sou radyo, li di w n ap goumen pou pèp. Lè w tande nèg la moute sou radyo, li di w konsa l ap pale de pèp ayisyen. Èske se sa a ki chanjman nou pote pou pèp la? Mèt André Michel, kote nouvo kontra sosyal la? Nouvo kontra sosyal, ou te nan gwoup 184, nou te pwomèt pèp la. Jean Bertrand Aristide te yon prezidan ki te eli demokratikman. Nou met tèt nou ansanm avèk sistèm nan, avèk sistèm santi a. Nou voye Jean Bertrand Aristide ale, nou te pwomèt pèp la yon nouvo kontra sosyal. Nou te di pèp la se Aristide ki fè l pa gen manje. Nou te di pèp la se Aristide ki fè l pa gen dlo. Jounen jodi a nou voye Aristide ale, nou pran pouvwa a, nou bay sistèm santi, sistèm kowonpi an, franchiz dwanyè pou yo vin pi rich ke jan yo rich la. Pèp la toujou rete nan menm kras l ap viv la. Jounen jodi a n ap denonse sa yo. Nou menm antanke lidè sosyo politik. Paske jenès an fanmi a li, manyen youn manyen tout. Se yon sistèm, jan m di, yon sistèm sosyo politik li ye. Nou pran desten peyi Dayiti an men. Revolisyon sa a deklannche. Jan nou vle l la, se konsa l ap fini. Paske si se yon Wanda pou gen, chak fwa nou repete l, si se yon Wanda pou gen nan peyi Dayiti, pou peyi sa chanje, n ap fè yon Wanda avè nou. Tchoul sistèm nan, k ap di lè Jenèf an fanmi pran lari, se bagay gang, se bagay bandi, se paske nou wè n ap devwale sa k ap pase yo. Jodi a gen yon mouvman k fèt nan peyi a. Ban m konbyen vit machin moun ki kraze. Ban m konbyen biznis moun ki boule. Nou pran lari, madi a Jenèf an fanmi alye te nan lari pou n te revandike mizè pèp sa. Mizè madanm sa k ap dòmi jan l ye la. Nou livre l a li menm. Li pa gen rele, li pa gen reponn. Si l mouri la, si l malad la se gras a Mikanò pou l al lopital. E Mikanò k prezidan l. E Mikanò k senatè l. E Mikanò k depite l. E Mikanò k majistra l. Se Mikanò k direktè jeneral li, sa vle di e Mikanò ki tout lavi l. Epi n ap rele Mikanò bandi. Mikanò avè Andre Michel, kiyès ki pi bandi? Bann tchoul sistèm nan. M p ap menm okipe ti komedyen ki gen foli e bagay la, paske ti komedyen sa poko menm konprann ke politik pa teyat. M p ap menm okipe w menm. Andre Michel, di m ou menm a Mikanò kiyès ki pi bandi? Bann mechan, bann gang, bann gang a kostim. Jodi a, Jenèf an fanmi alye, n ap goumen avè nou, nenpòt jan. Revolisyon an demare. Pa gen moun k ap ka kanpe Jenèf an fanmi e alye. E si nou vle nou di sa deja, ap gen yon Wanda nan peyi a. Blan k ap pran l. E lè blan ap vini, tout moun ap chita sou tab la pou nou negosye, pou nou konn kote n ap mennen peyi sa. Jounen jodi an, nou livre yon pèp konsa, e m pa konnen si nou ka avanse ankò pou moutre moun yo. Fò lemonn antye wè kòman Ayisyen ap viv. E pou lemonn antye voye je l pou gade kote yon moun ap viv. Fòk nou wè l, fò n filme yo. Fò n filme yo. Lè nèg yo ap pale nan radyo, yo di y ap goumen pou pèp. E pou pèp sa n ap goumen an? Hein? Pou pèp sa? Kote? Pou pèp sa n ap goumen an? Kote li? La a, men ni. Pou pèp sa n ap goumen an? Nou livre moun yo, moun yo pa gen moun yo pa gen dlo pou yo bwè. Moun yo pa gen lopital, moun yo pa gen sant sante. Hein? Ou gade kochon. Moun yo ap dòmi menm kote a bèt. Jodi a e pou lemonn antye wè sa k ap pase a. Ou mèt retire kamera a sou mwen. Retire kamera a sou mwen. Moutre lemonn antye jan moun yo ap viv anndan Waf Jeremi. Fòk lemonn antye wè kòman pèp moun Waf Jeremi ap viv. Jodi a n ap pale m de kisa? Men timoun yo livre avè yo. Hein? Ale. Men ni. Fò nou wè, fò nou moutre moun yo. Men, yon pil timoun. Ki avni timoun sa yo? Filme yo. Kot avni timoun yo? Men filme yo. Fòk lemonn antye wè nan peyi Dayiti, aprè 216 an endepandans, men kòman pèp sa ap viv. Pèp nou di n ap goumen pou li a, men nan ki eta nou redui l. Gang ki nan pouvwa, vòlè ki bò ki nan pouvwa. Kèlte lajan Petwo Karibe n ap pale a, kèlte lajan koperativ n ap pale a, se pèp la ki toujou fè defisi. Nou pran peyi a an otaj. Pandan 216 an, yon ekip gang men ni, men nan ki eta, men nan ki kondisyon moun ap viv anndan waf Jeremi. Men ni, sa se yon kay yon moun li ye. Fò antre pou moun wè, anndan kay yon moun mwen ye la. Hein? Men ni anndan kay yon moun, fò filme atè a, filme atè a pou yo wè l. Sa se anndan kay yon moun. Men kwizin, menm kote l, menm anndan kay la ye la l tou fè yon ti manje. Filme l pou lemond antye wè. N ap pale de vyolans, nou poko wè vyolans. Men ni, filme l pou moun wè. Men kote Ayisyen ap dòmi. Filme yo, filme pou lemond antye wè l. Fòk lemond antye wè sa yo. Jodi a lè nou ap pale n ap di konsa e ke nou, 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 lè nou ap pale, nou vle fè moun kwè e ke kòmsi n ap goumen pou pèp, se sa k rele n ap goumen pou pèp la. Papa cheri kòman w ye? Men, moun yo livre a yo menm. Men ni, pa gen dlo potab, men kòman moun yo ap viv. Ok, moun yo pa gen dlo pou yo bwè, men kijan, men kòman pèp la ap viv anndan waf Jeremi. Men egzakteman anndan waf Jeremi. N ap pale de vyolans. De ki vyolans? De ki vyolans n ap pale? De ki vyolans? Eksplike lemonn antye ki vyolans n ap pale. N ap pale de nèg a zam? Hein? E pa de nèg a zam n ap pale? Kòmsi n ap pale se zam yo k vyolans lan? Ebyen kounye a, y ap remèt nou zam yo pou nou mache vin arete moun tankou ti poul. Epi kounye a pou nou kontinye kenbe pèp la nan mizè a. Zam yo se senbòl revolisyon yo l ye. Ok on pèp ki ap viv nan kondisyon sa gen dwa pou l rebele. Jodi a nou gen dwa pou nou rebele kont sistèm nan. Nou rebele e n ap goumen avèk sistèm nan. Men ni, men kòman moun ap viv. Ok, men kijan moun ap viv. Men kay moun yo. Fò filme l. Zòt pran anndan kay la. Pran, pran, pran ni. Men sa pa ka pare lapli. Men ni. Men ni. Men ni. Atansyon. Sa w di? Tèl, twòp kisa papi? Tèlman gen dlo ke lè dlo anvayi nou la, se kite yo kite kay la. Lè dlo anvayi nou, nou oblije kite kay la. Nou oblije kite yo pa gen moun. Gouvènman pa konn vin la? Non. E nèg politik yo pa konn vin la? M pa konn wè yo non. Ou pa konn wè moun sa yo? M pa konn wè pèsòn moun. Enben ok. Epi yo toujou ap di se nou k bandi. Gad yon pèsonaj konsa, l pa janm wè yon mouche leta. Kote nou? Nou pa prezan anndan geto yo. Pèsonaj la pa janm wè nou. Men ni, atansyon, men kòman moun yo ap viv la. Moun yo nan grangou, moun yo nan nesesite, yon pèp ki bezwen manje. Nou kenbe pèp la an otaj pandan 216 an. Epi jounen jodi a n ap vin rele moun bandi. Kiyès ki bandi an? Ki moun ki bandi? Ant nou menm avè nou, kiyès ki bandi? Kòman w santi w? Kòman w santi w lè w voye yon èd pou pèp sa? Epi nou pran l n ap manje l. Men timoun yo, ki avni peyi sa? Kot avni peyi a? Men ni. E sa ki avni peyi a? Men yo wi, avni peyi a. Nou bezwen itilize yo pou yo toujou kanpe dèyè barikad. Pandansetan pitit nou Etazini la ap etidye, men kòman moun yo ap viv la. Fòk lemonn antye wè kòman pèp la ap viv. Men kijan moun yo ap viv. Fò filme, filme moun yo jan y ap viv. Men kijan tout moun ap viv. Ok? Men nan ki kondisyon moun ap viv. Ok Men nan ki kondisyon moun ap viv nan peyi a Men ni Sa e plas kabann yon moun Jan l ye la gen moun k ap dòmi anba l Fò filme l Men ni Ou wè kabann moun yo tou ranje Kabann nan tou ranje Sa vle di lè swa gen yon moun k ap dòmi Men ni Moutre lemonn antye mizè pèp sa Jodi a n ap pale de vyolans De ki vyolans n ap pale N ap di pèp sa vyolan De ki vyolans n ap pale Men ni Men timoun peyi a Kot avni peyi a N ap pale de vyolans Nou mechan Nou mechan Si se Mikanò n ap rele gang nou mechan Si se Ti Lapli ki gang nou mechan Si se Iska ki gang nou mechan Si se Djouma, Matyas, Krisla, Ezekyèl, Izo, Ti Lapli e nèg sa yo gang manti Izo. Ti Lapli pa pi gang pase Andre Michel, sistèm nou nan men nou, nou gen jounalis nou, jounalis ki toujou ap fè gwo gòj, jounalis ki toujou ap fè gwo gòj chak samdi, chak katrè dlaprèmidi k ap fè gwo gòj yo, men ni, nou janm vin la, nou janm voye moun vin gad la, nou nan sistèm nan, nou se tchoul sistèm nan, jodi a revolisyon deklanche, nou di nou sa deja, pou zam sa yo k ap pran yo se yon wannda y ap fè, yon wannda k ap gen blan k ap vin pran l. Nou mèt kwè m. Pa panse Jenèf Anthony a te pral kanpe tankou ti poul ba nou 2 sou ekip jenn gason. Men kay kot moun ap dòmi. Men ni, bann mechan. Wè, men ni. Men kay kot yon malerèz ap dòmi. Ou wè l? Fòk lemonn antye wè l. Men kot yon moun ap dòmi. Sa e kay yon moun li ye. Ok? Men kot yon pèp la ap viv. N ap pale de pèp. N ap pale de pèp. N ap ranmase pil kòb sou do pèp la. Epi n ap pale de pèp. Kot pèp la? Jan moun yo ap viv la la? Moun sa yo pa pèp la? Nou pran madanm nou, nou pran pitit nou, nou voye yo al viv aletranje. Nou pran madanm nou, nou pran pitit nou, nou voye al viv aletranje. Ok? Nou ap peye gwo inivèsite pou yo. Ki avni moun sa yo? Kot avni moun sa yo? Men kòman moun ap viv? Kot avni l? Ou avni l? Men, fò lemonn antye wè l. Moutre lemonn antye wè l. Nou yon blòk ki kenbe yon kabann yon moun. Nou wè men. Èske nou yon blòk ki kenbe kabann yon moun? Kot mouche leta? Men, sa se yon frijidè ki sèvi moun nan kabann men ni. Yon frijidè ki sèvi moun nan kabann. E, bann gang! E, bann gang! Men ni, e nou gang! E nou gang! E nou bandi! Nou ye! Yon majorite nan mizè konsa. N ap rele Mikanò gang, n ap di Babekyou se gang, Mikanò se gang. Nou menm ki gang, nou redwi yon pèp nan mizè. Men nan ki eta nou met yon pèp? Yon pèp ki pa ka manje, yon pèp ki pa gen dlo, yon pèp ki pa gen lopital, yon pèp ki pa gen sant sante. N ap pale de zam. Pèp sa poko rebele, pèp la pral pran zam. Pèp la gen pou l pran zam. Paske nou p ap ka kenbe pèp sa nan mizè ankò. Pèp sa gen pou l pran zam. Jodi a se yon revolisyon ki deklanche, Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, li pa yon senp òganizasyon gang jan nou vle fè kwè nan òganizasyon dwa moun yo. Li plis ke sa. Li plis ke sa. Se yon strikti jan m di a ki ap deklanche revolisyon nan peyi a. Moun p ap viv konsa ankò. Jodi a nou anndan Waf Jeremi, n ap fè videyo a konsa pou n moutre lemond antye sa k ap pase, nan ki kondisyon pèp sa ap viv, epi nou mande èske pèp sa ka kontinye ret konsa? Hein? Mikanò n ap di k bandi a, Mikanò n ap di ki gang nan, lè yon moun malad la e Mikanò pou l jwenn. Lè pitit yon moun la malad grav, e kot Mikanò pou l ale pou l foure men nan pòch li pou l voye l lopital. Mikanò n ap di ki bandi ki gang nan. Gen bagay si e li nou te bay li, pèp la t ap jwenn li. Nou pa janm ba l anyen, epi n ap fè l pase pou bandi, n ap fè l pase pou gang, lè nou gen bezwen l, lè eleksyon rive, Mikanò se militan. Lè eleksyon rive, Mikanò se revolisyonè. Lè eleksyon rive, Mikanò se yon gwo konbatan. Aprè eleksyon fin fini, nou pran pouvwa nou, Mikanò se bandi, Mikanò se gang, fòk yo arete l, fòk yo remèt zam yo. Mwen di nou sa deja, Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout. Lè n ap prepare pou nou manyen Jenèf la, prepare nou pou nou manyen nou tout. Epi nou konn sa l ye deja, revolisyon an deklanche epi kanpe goumen l ye, kanpe goumen l ye tonton.